Bonjou, bonjou, kòman nou ye la? Depi m tande vokal sa, nou konnen li pa lòt ke aktris Ado. Mèsi avèk ou menm ki sipòte m deja, ki ban m love la. E mèsi avèk ou menm ki fenk tonbe sou videyo sa, ou menm ke w poko abòne, m espere ke w pral abòne. Timoun, mwen vrèman kontan. E m ap di mèsi avèk Frandy François ki se 3F, ki vrèman epate m soti yè swa pou vini maten an. Videyo sa, remèsiman sa espesyalman pou moun Bonbadopolis. Bonbadopoliten, Bonbadopolitèn mwen yo, mèsi anpil pou sipò nou. Malgre anpil nan nou potko dekouvri chanèl la, akoz Frandy François pataje link mwen yo nan plizyè gwoup, sa fè ke anpil moun dekouvri chanèl aktris Ado a. E chanèl la te aktris Ado, men gen yon ti rektifikasyon ke m fè, mwen mete aktris Ado Pwosè. Nou konnen gen yon bèl feyton k ap fè aktyalite ke ou jwenn Bègòm, ou jwenn Bègòm, Djelere, Nazwèl sou pwojè sa. Sètadi ke mwen fè rektifikasyon an, mwen mete aktris Ado Pwosè. Mwen pa ajoute pwosè devan. Nan fason lè moun ap di, kiyès ki Ado, kiyès ki Ado? Lè m fè yon kòmantè anba feyton an, pou tou wè chanèl mwen an, pou tou wè aktris Ado Pwosè. Yon gran sipò ke Frandy François ban mwen yè swa pou vin maten. Donk maten m ap jwenn kòmantè, malgre gen moun ki di kèt m ta renmen ou jwe, ou nan yon videyo ansanm avèk Frandy François 3F. M ap di nou sa, Bonbadopolis se lakay mwen e m toujou fyè pou m di kote ke m sòti. Kote m sòti p ap kondane m. Ok, m sòti lwen, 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 men m toujou fyè pou m di ke kote m sòti. Kote m sòti pa ka anpeche m fè siksè. Zòn pa fè moun. Pandan m di zòn pa fè moun nan, lakay nou pa yon move zòn tou. Nou menm ki se moun Bonbad, nou konn sa trè byen. Nou trè ospitalyè, nou renmen kè, nou konnen lakay nou trè ospitalyè, nou renmen moun. Sa di ke pwosè, aktris Ado Pwosè a, gen moun ki mande m poukisa w chanje non an. Non, m pa chanje l, sof ke m ajoute pwosè a devan l, paske m jwe nan pwojè a, e pwojè a yon bèl pwojè, pa bliye moun sa yo se gran yo ye, lè w pran Timal, Djelere, Nazwèl, Bègòm, lòt e lòt, moun sa yo pi gran pase m nan mouvman, yo la lontan. E se yon bèl kolabo ke m patisipe ladan ke m renmen anpil. Gen Pwosè ki se yon bèl feyton ki sou chanèl Nazwèl Kè Kal la. Ou menm ki se moun Bonbad, vin sipòte m sou chanèl Nazwèl la, vin fè kòmantè pa w la, pale de atis pa w la. Pa bliye se youn nan meyè fason ke ou ka sipòte, menm ke feyton an pa sou chanèl mwen, men ou ka ede nou avèk yon kòmantè. Dakò? Malgre nou konnen jan moun sa yo fè pwojè, w ap wè pa, ou ka di kèt èske se Ado vre? Stil abiman yo tou, men w ap wè se mwen menm kanmenm. Sa di ke depi nou wè nen an, n ap wè se Ado. Ok. E videyo sa espesyalman pou nou menm, moun Bonbad, moun lakay mwen, jan ke m te wè gen plizyè moun ki ekri, m ta renmen wè w nan videyo avèk Frandy. Pa bliye Frandy se afè pa m, se bebe pa m, se cheri pa m, se nèg lakay an m. Respè a pou tout jèn k ap fè sa ki bon, e ki nan sans pozitif la, m toujou abò. Frandy pa oblije di kèt a fò Ado, fò m gen kòb pou m di Ado vin jwe nan videyo ansanm avè m. Non, pa gen sa. Li vle m modèl li nan videyo, m pa gen okenn pwoblèm. Pa bliye ke tout tan ke nou ka leve, nou ka leve, kòman m te kapab di sa, nou te kapab leve talan atis lakay nou yo pi wo, se yon fyète li ye pou lakay nou. Sètadi ke gen moun k ap di, m ta renmen wè sa, m ta renmen sa. Bon, m pa gen okenn pwoblèm avèk kolabo ansanm avèk Frandy. Frandy François, 3F, e se yon moun ki toujou, Frandy se moun ki toujou ap ban m konsèy, k ap di m, felisitasyon atis lan, atis pa m, li pou mwen depi lekou, aktris pa m, aktris pa m, aktris pa m. Se yon moun ke m met respè devan non l. Paske depi se jèn Bonbad k ap fè yon bagay ki pozitif, ki te nan liy pozitif la, m ba l respè. Pa bliye se nou menm pou ki chanje figi lakay. Kolabo yo pa pwoblèm. Mwen jis fè videyo sa pou m di mèsi, paske, e mèsi avèk Frandy Espesyal ki te lage link videyo mwen yo sou gwoup moun Bonbad, malgre gen anpil moun ke m rekonèt, mwen ki kòmante anba videyo m yo. Ok, sa vrèman fè m plezi, yon gran sipò. Maten an m leve, m wè paj YouTube mwen an bèl avèk kòmantè, m renmen sa. Epi se moun lakay mwen k ap kore m, sa vrèman fè m plezi. Ok, nou menm ki deja fè l deja, mèsi, e ou menm ki potko fè l, mwen espere ke ou pral fè l, sipòte aktris pa w la, sipòte moun lakay ou, e ou menm, menm ke se pa moun lakay ou, pa bliye depi nou se Ayisyen, Ayisyèn, nou se yon sèl. Gen plizyè pwojè sou chanèl aktris Ado a, e gen yon pwojè ke m ap kontinye l ki se. Li gaspiye m yon bèl pwojè sou chanèl mwen an. E Ado pap fè bak, nou still ap travay. Nan de bèl pwojè la ki se pwosè n ap jwenn ki nan dezyèm sezon la, n ap jwenn sou chanèl Nazwèl Kè Kal la e gen yon bèl pwojè la ankò rezon k fè m fou n ap jwenn sou chanèl Bègòm nan. Mwen espere ke nou toujou banm love la e mwen renmen nou anpil. Li pa lòt ke aktris pa w la, aktris Ado. Dakò? Bon dimanch. Mwah.